Bienvenue à biographie audiovisuelle de Prezidan Jovenel Moïse. Jovenel Moïse fèt nan Trou du Nord le 26 jwen de 1968. Li soti nan yon fanmi de klas enferyè avan ke li te rive gen biznis e osi rive prezidan de la Repiblik Dayiti. Papa Jovenel Moïse rele Etienne Moïse. Papa l te yon machann, kote ke nou pa verifye ki tip de komès li te konn fè. E manman Jovenel Moïse rele Lucia Bruno, li te yon koutiryè. An 1974, la fanmi Jovenel Moïse te vin viv a Port-au-Prince. Kèlke lekòl Prezidan Jovenel Moïse te pase e inivèsite. Li te pase nan Lekòl Nasyonal Don Durelin, Lise Toussaint Louverture e Kolèj Sant Kiltirèl Kanado Ayisyen. Prezidan Jovenel Moïse etidye syans politik nan Inivèsite Kiskeya. Prezidan Jovenel Moïse marye ansanm ak Martine Marie Etienne Joseph, ki te osi yon konpayèl de klas. Apre Jovenel Moïse te travèse Pòdepè, apre pi devan li te travèse Pòdepè avèk objektif pou te devlope dè zòn riral. Karyè komèsyal Jovenel Moïse kreye. Premye biznis Jovenel Moïse kreye, li pa kreye l avèk anpil lajan. Li kreye l avèk un peu mwayen, men nou pa espesifye non pli ki biznis li te ye, men daprè enfòmasyon sou Wikipedia, jiskaprezan biznis sa an fonksyon. Osi, li enstale yon plantasyon banana de 10 mèt kare nan depatman Nòdès la. An 2004, Moïse devni manm de la Chambre de commerce et d'industrie du Nord-Ouest. Aprè kèlke tan aprè, yo chwazi l kòm prezidan de la Repiblik Dayiti. An 2008, li ede fonde yon antrepriz ayisyèn de enèji ki gen kòm objektif mennen enèji solè e van nan 10 komin nan depatman Nòdès la. Karyè politik. An 2015, le prezidan Michel Martelly nome a Jovenel Moïse kòm kandida de la prezidans nan pati politik ke Michel Martelly kreye a, ki se Pati Politik Ayisyèn Tèt Kale. Diran kanpay politik Jovenel Moïse la, li te pwomèt avanse agrikilti biyo ekolojik la kòm yon motè ekonomik ann Ayiti. Eleksyon 2015 e 2016. Nan premye tou la, anviwon 508 761 000 vòt Jovenel Moïse te rive fè, ki te yon 32,81 pousan. Jiskaprezan yo te arive fè yon dezyèm tou eleksyon, kote ke li menm nan dezyèm tou sa a, li te fè anviwon 595 430 vòt ki te fè l arive rive prezidan de la Repiblik Dayiti ak yon 52,22 pousan. Jovenel Moïse te vle chanje konstitisyon ayisyèn nan avèk koze nou tout tande ki ap pale a ki se referandòm. Alò nou pa konnen èske konstitisyon te gentan antre an fonksyon, paske nan dènye diskou le prezidan o le ex prezidan Jovenel Moïse te anonse, li te fè konnen nouvèl konstitisyon an pral antre an fonksyon pou pèp la pran san l, pran tan l pou yo li l. epi pou yo al vote wi ou non èske yo dakò ak nouvèl konstitisyon an. Prezidan Jovenel Moïse gen 3 pitit. E finalman, le 7 jiyè, le 7 jiyè 2021, li arive asasine pa yon gwoup mèsenè nan rezidans lakay li. Alò, jiskaprezan, daprè enfòmasyon ki tonbe, yo fè konnen pami moun yo, genyen Kolonbyen e genyen Ayisyen ki ladan yo tou. Genyen moun ki fè konnen djòb sa e yo jwenn li sou entènèt. Apre pale yo fin pale ansanm avèk 2 Ayisyen ki te entegre nan gwoup mèsenè yo, yo fè konnen Ayisyen sa yo se Etazini ke y ap viv, men lè yo te kesyone yo, yo di yo menm travay la se sou entènèt yo te jwenn li pou yo te sèvi lòt mèsenè e sòlda e eks sòlda ki te nan e lame kolonbyèn nan pou l te sèvi yo kòm tradiksyon. E prezidan e kolonbyèn nan pale, li fè konnen tout sòlda sa yo ki enplike nan gwo e ka sa ke tout lemond ap pale de li a, de asasina le prezidan de la Repiblik Dayiti Jovenel Moïse, yo fè konnen ke pifò sòlda sa yo te nan lame e nan moman ke yo komèt zak sa, yo te gentan deyò, yo pat an fonksyon nan lame a. Yo te ansyen sòlda ki te deyò nan lame a. Se pa moun ki an fonksyon nan lame a. E ositou, nou gen e Madam Martine ki se la premyè dam ki arive blese trè grav, men gras a Dye, yo te gentan kouri lopital ansanm avè l. Daprè nouvèl ki tonbe, nou pa ka idantifye konbyen bal li te pran, men li te arive blese tou. Lè yo kouri lopital avè l, yo wè l te ap viv, yo te arive transfere l Miami pou l te ka al pran plis swen toujou. E daprè sa yo di, yo di ke li pa twò an danje ankò e n ap swiv gras a Bondye pou tout bagay pase byen. Mèsi dèske w te chwazi gade biyografi sa, kote ke nou t ap pale de le président de la République ou le ex-président de la République d'Haïti, Jovenel Moïse. Ke nanm ex-prezidan Jovenel Moïse repoze an pè. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo a. N ap toujou pote bèl videyo de enpòtans pou ka noutri w. Mèsi ankò. Se Fitografik Film. N ap wè nan yon lòt videyo.